Yon moun ki gen TPS, ou pa gen pou re-aplike ankò. Ok? Donk, e ou gen TPS la, l ap kontinye jiskaske ta gen yon desizyon de jistis ki di ke, ki vin kontrè a sa ke jij la fè yè a. Donk, yon moun ki gen TPS ki bezwen montre patwon w ke ou ka travay, gen de fason ou ka fè sa. E kopi òd jij la, li an sikilasyon, ou ka al avè l nan travay ou, ou bay li, e gen de biznis k ap pran l nan men w. Gen moun tou ki p ap pran l nan men w, si yo p ap pran l nan men w, m ap pral di w sa pou w fè. Dezyèmman, kopi òd la tou, ou ka al nan DMV pou w eseye fè lisans ou, e paske w te gen lisans lan deja, li te ekspire, kounye a jij la di ke moun sa yo nou kontinye, work permit nou kontinye, etsetera, elijibilite nou kontinye, donk nou kapab fè l konsa. Si n ale nan DMV oubyen nan travay nou, yo pa pran l nan men nou, kisa nou ka fè nan 2 ou 3 jou konsa, anvan fen semèn sa jeneralman, e DHS pral mete nan paj uscis.gov la, yo pral mete yon nòt ki di ke gon jij ki fè yon ekstansyon de stati pou moun yo nan kominote a. Sa w pral fè, w ap prale nan paj uscis.gov la, w ap enprime paj la, w ap pote l nan travay ou, y ap kite w travay, w ap pote l nan DMV, y ap ba w lisans ou.